11 novanm se jou konje nan peyi Etazini. Yon jou selebrasyon ak respè pou tout veteran ki te fè pati de lame amerikèn. Antanke veteran, se yon fyète ke yo rekonèt veteran, yon jou espesyal pou veteran, paske se yon gwo sakrifis anpil veteran fè, sakrifis a vi yo depi ke peyi sa a ke nou konnen an etabli jan l etabli a. Veterans Day is an important day that. Jou pou veteran yo se yon jou enpòtan ki bay ak popilasyon an jeneral pou reflechi sou sakrifis ke veteran yo te fè nan bi pou peyi sa a kapab jwenn libète ke w ap viv jounen jodi a. To be able to experience the freedoms that they're currently experiencing. Jude Anselme ak Marc Abélard, 2 Ayisyen natif natal ki natiralize ameriken ki te fè pati fòs militè peyi Etazini. Yo te pran san yo pou yo pataje ak nou eksperyans ke yo te fè nan fòs militè peyi meriken. Pi bon eksperyans, m pa ka di tout eksperyans la an jeneral, se yon bon eksperyans li te ye. An kamaradri, vwayaj, matirite, matirite, ou vin mete w, ou vin pran bagay yo plis o serye paske ou vin a yon jèn aj, ou vin dan de sitiyasyon danjerez. Donk, i fò oblije grandi trè vit, fò mete gason sou ou, w aprann anpil bagay. It was a great experience for me, especially for young person. Se te yon bon eksperyans pou mwen, espesyalman pou yon jèn moun k ap viv Boston, pou lòt moun k ap viv nan lòt zòn ibèn nan peyi Etazini. Se yon bon opòtinite pou vwayaje, pou wè lòt peyi, yon bon opòtinite pou aprann tou. Great opportunity to learn new skills. De veteran ayisyen-ameriken sa yo te gen chans patisipe nan operasyon ke peyi Etazini te mennen ann Irak kont rejim Saddam Hussein lan. Jude Anselme te fè pati fòs lamarin peyi meriken. Marc Abélard te nan lame. De pitit tè Dayiti sa yo te pèfòme avèk kouraj e bravou nan fòs militè peyi Tonton Sam lan. Etazini se peyi adopte m, e ke s on rit de pasaj pou jèn gason nan tou lè peyi di monn, kote ou rete a, ke fò angaje w pou ka defann peyi a. Everything that I experienced. Tout eksperyans mwen te fè avan ke m te antre nan militè, menm lè mwen ale nan militè, menm lè mwen vin tounen lakay mwen aprè sèvis militè m, se yon konpilasyon ki fè m sa m ye jounen jodi a. Veterans Day, jounen pou veteran nan peyi Etazini. Yon jounen k pote souri sou lèv anpil veteran te bay sèvis yo ak lame amerikèn. Anpil moun te vin di yo mèsi pou sèvis yo bay a peyi a. Erlich Dorelas, depi Boston, Massachusetts, pou Lavwadlamerik.